Vwala, nou egzakteman nan Kanapevè, devan komisarya, ebyen, se la ki gen omwen 13 jèn gason e ki te ame jiskodan, ebyen, ki ap boule e popilasyon an ki met men, ebyen, sou mesye sa yo ki ta pral pote ranfò. Ebyen, nou kapab di zanmi entènot nan katye Debisi, ebyen, popilasyon an met men sou zèfèyis sa yo. Ebyen, mesye yo nan moman n ap pale la, e y ap boule. E se omwen 13 jèn gason ki te nan yon ti bis. Nou voye yon mesaj klè bay Kanapevè pa Matisan. Kanapevè pa Wout de Frè. Kanapevè pa Kanaran. Kanapevè ankò yon fwa li pa Matisan. E tonnè kraze m, popilasyon an kanpe dan. Li di kèlkeswa moun ki konprann l ap vin met Kanapevè nan sitiyasyon difisil, kòm dizè komisè gouvèneman Muscadin, n ap fout yo nan sitiyasyon difisil tou e Kanapevè ap rete simityè pou yo. E sa k rive la a, n ap di se gras a Ariel Henry, gras a André Michel, gras a Marjorie Michel ki pèmèt nèg yo la. Si se pa t Marjorie Michel, André Michel, e Ariel Henry, Joseph Michel Martelly, 14 jèn gason sa yo pa t ap kouche la. E se okazyon sa a, pwofite pou m salye pèp Kanapevè ki fè yon travay toutafè enpekab, ki mete nèg sa yo nan sitiyasyon pou y ap reflechi kote yo ye la. Se pa san rezon lè m di yo kouraj e bon travès la. Nan travay w ap fè a, fò w jwenn benefis. Pa gen anyen w ap fè pou w pa jwenn benefis ou non. Mwen di ankò yon fwa, Kanapevè ap rete simityè pou nèg yo. Yo gentan voye mesaj, yo di yo pral boule komisarya a. Yo di aprè midi a la, Bandi yo wi. Bandi yo voye mesaj la. A kiyès? Yo di yo pral kraze komisarya, yo pral boule komisarya. Nèg yo pase la sou moto yo di sa talè a. E nou di ke toutotan popilasyon sa a egziste, Kanapevè ankò yon fwa, l ap simityè pou bandi. Ok, fon ti kanpe sitiyasyon an pou nou. Ou, depi 2 zè di maten, nou wè alèt sou rezo yo ki di ke moun Kanapevè an danje. Fon ti kanpe sitiyasyon, drese l pou nou tanpri. Kanapevè rekonèt sitiyasyon difisil apati de 2 zè e ka. Gade isi, gade isi. Apati de 2 zè e ka, Kanapevè toujou Debisi, kote m gen yon pakèt fanmi m ki Debisi, mwen menm se la m bati Kanapevè, m gen tout aktivite m Kanapevè. Donk depi 2 zè e ka, nou nan sitiyasyon difisil a detonasyon e sof ke nou fè remak pa gen moun ki touche pa bal, men kanmenm mesye sa yo la ki ap dòmi atè a la, se pa le fè ke yo sezi yon bis k ap sot Petyonvil. Bis sa yo sezi k ap sot Petyonvil la, mwayennan e nan check routing lapolis nasyonal t ap fè, li tonbe sou de twa malandren. Lè yo verifye, yo jwenn katouch tout kalite kalib nan valiz sakodo yo. Yo jwenn yon pakèt 9 milimèt nan valiz yo. Epi popilasyon an li menm, kòm yon popilasyon ki vijilan, li fè travay li an. Se popilasyon ki fè travay li. Yon chapo pou popilasyon, popilasyon ap travay. Kounye a se konnen kiyès ki pral peye popilasyon k ap fè djòb sa a. Ansanm de 14 jèn gason. Monchè, se 14 nèg k ap reflechi, 14 nèg k ap fè yon travay serye atè a. Paske si yo pa t konnen se yon travay serye, yo pa t ap ka al pran zam nan men André Michel, yo pa t ap ka al pran zam nan men Marjorie Michel, yo pa t ap ka al pran zam nan men Joseph Michel Martelly, epi pou vin teworize popilasyon. Donk, se popilasyon an li menm ki fè djòb pa l la. Paske w ap gade youn nan malandren yo la ki gen yon chenn nan kou l, pandan l anba dife, popilasyon an mete l anba dife, epi misye ap degaje l pou l ale. Malerezman, dife, nou gen 4 eleman enpòtan nan vi a, se lè, se dlo, se fe, epi nòmalman se tè. An finalite, nèg yo rejwenn avèk 4 eleman sa yo ki mete yo nan sitiyasyon ke yo t ap chèche la. Bis la li pa t gen fi ladan l? Bon, etan done ke m wè gon sandal yon demwazèl, m pa konnen si se moun ki ta pral fè manje pou yo. Paske, fò m di nou byen, se ranfò nèg sa yo ta pral pot ale Debisi wi. Se ranfò y ap pote bay Debisi. Epi pandan y ap pote ranfò bay Debisi, epi popilasyon an jeneral, li fout yo ranfò pa yo a. Ki bò nèg sa yo soti menm? Monchè, kite m di w, m se nèg Kanapevè. M se nèg Kanapevè, nèg yo kidnape yon bis k ap sot Petyonvil. Si yo kidnape yon bis k ap sot Petyonvil, M panse nou tout konn istwa, nou tout konn kote yo sòti, nou tout konnen se yon peyi ki gangsterize, nou pa ka idantifye egzakteman ki kote l sòti ak ki kote l pa sòti. Èske nou pa t gentan fè youn nan yo pale menm avan ke yo te egzekite yo? Ou menm ou ta nan sitiyasyon sa, se pale ki ta pral enpòtan pou ou? Ou jwenn pil zam sa yo nan mouda nèg yo, kounye a ou pral fè yo radote, sa ou pral fè yo di? A pa kote pou yo pale a, y ap pale la. Ok, mèsi. E nou di ankò, nou voye mesaj la bay malpwòpte gen Ariel Henry an. Nou di Ariel Henry, nou di André Michel kòm pòt pawòl SDP, nou di l pale ti mesye l yo, depi l voye yo pase bò Risi, bò Risi ap rete ankò yon fwa simtyè pou yo. Sa ka rive m granmoun, men sa k nan tèt mwen an li pa granmoun. Gen yon pakèt ansyen militè, kisa m mande DG lapolis la avèk Ariel Henry kòm chèf kriminèl? E lan tout sa k pase la, Ariel kriminèl ke tout moun. Ariel te sipoze rele direktè lapolis la epi pou l fè apèl avèk tout ansyen gad yo, gad ki channmas yo, lapolis yo, ISP, dcpj, BLTS, bim, swat, tout moun sa yo ta reyini epi avèk popilasyon an nou t ap jwenn kote gang yo ye menm lè nou 25, 40, 50 te mouri lan nou men sa nou t ap fè a nou t ap fè l pou n sove peyi a paske peyi a pa gen moun ladan paske ou gen Chérif Abdala ou gen Martine Moïse ou gen Joseph Michel Martelly tout se chèf gang yo ou gen Ben Bidjo se chèf gang yo mwen konnen yo paske mwen menm se yon bòs pent mwen ye mwen travay gen de kote m al travay penti Gen kote m rantre anndan kay, m jwenn zam se tankou pa sak, tankou lontan lè w ap keyi kafe, w ap mete diri, se konsa zam lakay yo. Sa vle di nèg yo mechan, se nou menm pitit tè a. Jounalis pa epanye, lapolis pa epanye, sivil pa epanye, pyès moun, y ap touye tout moun. Enben se nou menm ki pou fè yon sèl. An 86, lè nou sòti Dichiti, nou vin Aken apye, lè makout t ap fè manman pitit kouche manman, nou te di non, nou menm gwoup jèn 86, nou te kase chèn nan. Enben jèn kounye a yo, depi yo gen yon moto, yo gen 1000 goud nan men yo, nèg la pa t konn kijan pou l te konte 500 goud, kounye a l jwenn y ap ba li 200 milyon goud, 300 milyon goud, yo kraze peyi a. Sa vle di nou menm jounalis, nou menm pèp ayisyen ki pou fè yon sèl, nou pa gen kote pou nou kouri. Se la nou nou fèt, se la grann nou, gran papa nou ne nou. Nou pa gen kote pou nou ale. Moun pa konn alèz kay moun, se lakay ou pou alèz. Se pou nou fè yon sèl pèp, tankou Aristide te di, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se lavalas. Mèsi. Konprann sa k pase a, se rezilta demokrasi a. Ayiti pa t prè pou demokrasi. 37 an aprè, demokrat yo pran peyi a, yo pa regle anyen k serye, jounen jodi a, se sa yo ban nou. E lè w di yo Ayiti pa t prè pou demokrasi, se te François Duvalier ki te yon bèt nwa pou yo, yo pa t ka rantre nan pouvwa, e nou wè l byen. Yo t ap goumen avèk Martelly, Jovenel, yo te di w yo pa t ap byen dirije. Men, yo menm, yo pa t ka rantre nan pouvwa. E se menm sa yo te fè tou sou Duvalier. Yo met Duvalier deyò, epi yo met, yo trennen peyi a la a. Jounen jodi a, nou klè, nou konsyan ke lè demokrat de se peyi pa ka dirije peyi a. E si yo bay peyi a avèk gwoup ki ka dirije peyi a, n ap dirije peyi a nòmalman. Oke? N ap dirije peyi a jan ke n vle. E n toujou la, nou toujou debou. Nou di demokrasi a p ap mennen peyi a okenn kote. Nou pa pè pou n di sa. E nèg yo konnen ke demokrasi a se li k antrave peyi a. E n toujou sou lèl la pou n toujou di nèg yo nou nan batay avè yo, demokrasi yo a p ap mennen peyi a okenn kote. Mesye, nou fè peyi a tò avèk demokrasi sa a. Kèlkeswa nèg k ap fè demokrasi jounen jodi a, m di w mesye, demokrasi a p ap mennen nou okenn kote, pa mete m ladan l. M p ap fè pati de bagay sa a. Ebyen wi machin nan, machin mwen menm pa t prezan nan sa k fèt la, wè sa m di w la. M pa prezan, se men chofè a rele m, epi li di mwen yo arete machin nan. Li di m yo arete machin nan Kanapevè. Nan moman li di m yo arete machin nan Kanapevè, lè m vini epi mwen wè entèvansyon fèt, mwen wè yo arete machin nan, yon pakèt moun, machin nan e Petyonvil ap soti avè 3 grenn moun ladan l, apre machin nan gen yon dizèn gason ladan l, sèlman moun ame. Èske se Petyonvil yo rekipere machin nan? Petyonvil machin nan soti, men genlè machin nan soti Petyonvil chaje. Non men ki bò bandi yo pran machin nan nan men chofè a? Non mwen menm mwen pa prezan mwen menm, chofè a nan gadavi paske yo arete chofè a, yo kenbe chofè a. Men si w pale ak chofè a kòman ou rive anndan? Non men m poko pale avèk chofè a non. Men w pa wè l tou? Non, li la, li la, li la, li nan gadavi men li la. Men mwen pa sètifye sa k fèt la men tou senpleman pou fè konnen machin nan se yon ti plis chaje. Menm lè komisè k ap pouse w la, sa. Komisè a li menm l ap pouse mwen e mwen pale avè l nan sistèm paske ou konnen machin mwen ye la, li di m li pa ka fè anyen pou mwen, bagay, pou m kanpe e pou mwen deplase, se jis fèk pou vini, bagay, pou konstate pwoblèm machin nan, ou wè sa m di w la, paske machin nan se yon machin k ap travay, se pa chaje machin nan pote, ou wè sa m di w la, pa chaje ale menm, mwen te fè jis pou yo jwenn moun ilegal ladan l. Sa m panse machin nan ilegal. Men moun ilegal sa yo te pran machin nan? Wi, yo kenbe machin nan. M panse yo ka kenbe l nan sans yo fè konnen ke se aprè jij de pè, se aprè sa ap fè pou sa, ou konprann? Bon machin nan. Se konsa. Ok, mèsi. Non monchè, se yon kout filè an kolaborasyon avèk popilasyon an. Ki fè kout filè a. Popilasyon an di li pap dòmi li menm. N ap veye gang. Kèlkeswa kote gang lan ye, n ap veye gang. Ok?